Sa fè lontan ke w ap itilize Gmail sou telefòn ou, sou laptop ou, sou tablèt ou. Ou itilize l pafwa pou kapab voye yon imèl pèsonèl, yon imèl pwofesyonèl, yon dokiman, eksetera. Gen lòt bagay ankò. Men gen sekrè ou poko janm konnen sou Gmail. Nan videyo sa m pral montre w kòman w kapab itilize Gmail pou kapab chat menm jan ak WhatsApp, Telegram, Messenger, eksetera. Pou w fè sa, premye sa w ap fè, w ap monte sou Gmail. Lè w rive la, w ap klike sou 3 ti ba sa yo ki anlè agoch la. Epi w ap defile anba, w ap klike sou paramèt. Ok, lè w rive la, ou gen yon pakèt opsyon devan w. Ou gen kont, ou gen bwat de resepsyon, ou gen notifikasyon, men se pa sa yo ki enterese w. Paske ou menm sa ou bezwen se chat. W ap defile anba, epi w ap wè la ki make chat, w ap kotche ti kazye sa. Epi lè w fin kotche sou li, l ap monte. La. Lè w rive la, w ap gade ou wè anba a la, li te 2 opsyon, kounye a ou gen 4 opsyon. Paske ou gen mesaj, ou gen chat, ou gen espas e ou gen meet. Donk, w ap klike sou chat. Lè ou fin klike sou chat, w ap parèt konsa. La, piske kont sa poko gen okenn chat sou li, li parèt konsa. W ap klike sou new chat, epi w ap mete email ke ou bezwen ekri avè l la. Ok? Lè ou fin mete email la, l ap parèt konsa, kounye a ou mèt ekri mesaj ou a. Hello, sa k ap fèt baz? Epi ou voye l ale. Kòman w ap bouje? Ou voye l ale. Kounye a la, ann vire nan yon lòt kont kote ke nou prale sou kont n ap resevwa mesaj la. Ok, lè n rive la, n ap fè menm pwosesis la. N ap prale nan paramèt. Epi n ap defile anba. N ap kotche ti kaz la, kote ki make chat la. Ok, l ap monte konsa, nou wè n gen 4 opsyon menm jan. N ap klike sou chat. N ap tann li monte. La. Kounye a la nou ka wè nou resevwa mesaj ou sot voye a. Kounye a si w vle anile mesaj sa, w ap anile l. Men si w vle aksepte tou, w ap aksepte l. Ann klike sou aksepte. Ok. Kounye a ou menm w ap fè moun sa a repons. Ok, kounye a ou deja fin fè moun nan repons. Ann tounen sou premye moun ki te voye mesaj la kounye a la. Ok. Nou wè la? Sa se mesaj la, repons moun nan fè. W ap klike sou li, wè sa se premye a se mesaj ou te voye a, dezyèm nan se repons. Ou gen plizyè opsyon ou kapab fè la. Ann swiv tout sa ou kapab fè. W ap klike sou mesaj la, wè la, ou kapab ajouter une réaction. Make kòm non lu, copier le texte, transférer. Ann klike. Wè la, tout emoji ke ou gen sou WhatsApp, sou Messenger, tout emoji sa yo ou gen tout la. Donk ou kapab make konvèsasyon an, ou kapab ajoute nenpòt reyaksyon ke ou vle. Dizon ke kòm se de pòt ki t ap ekri, ban m pran yon pwanye de men. Ok. La. Nou wè li? Pwanye de men an parèt. Se menm jan si se yon ti kè, li t ap parèt. Nenpòt sa ou mete a, l ap parèt la, anba mesaj la. Kounye a la, si n gade anlè a byen, n ap wè li gen kote ou kapab fè apèl, gen kote ou kapab fè apèl videyo. Tout sa, se sou Gmail toujou. Il suffit ke ou gen entènèt, donk ou kapab fè apèl videyo, ou kapab fè apèl. Konsa tou ou kapab voye foto. Lè n gade anba a, n ap wè kote ki make, ki gen ti senbòl foto a. Ou kapab klike sou li. Lè ou fin klike sou li, l ap voye ou nan galri telefòn nan. Ann swiv pou n wè. La, li voye n nan galri telefòn nan. M pa bezwen ouvè l. M ap retounen. La, ou kapab klike sou ti siy plis sa. Kote ki make mise en forme, gen foto, kamera, gif, lyen Meet. Ann klike sou mise en forme pou n kapab wè yon bagay. La, ou kapab ekri yon tèks ou ba l nenpòt fòm menm jan avèk sou Word. Non sèlman ou kapab ba l fòm ou vle, epi tou ou kapab bay nenpòt koulè ou vle. Ann ekri yon bagay, je suis comme je suis. Ok. Swiv byen. Wè la, ann seleksyone l. Pou n kapab fè sa n ap fè a. Lè ou fin seleksyone l, si ou klike sou B a, w ap mete l an gra. Si ou klike sou I a, w ap mete l an italik. Si ou klike sou A a, ou kapab chanje koulè a. Ann pran wouj pa egzanp. Sa se ble. Nou pral chwazi wouj la. Ou kapab ba l nenpòt koulè ou vle epi ou voye l ale. Wè, tout sa yo se seri de bagay ke ou kapab fè avèk Gmail. Ou kapab voye mesaj, chat menm jan avèk WhatsApp, ou kapab fè apèl videyo, ou kapab fè apèl call, konsa ou kapab voye foto san se pa nan email. Donk, moun nan kapab ekri w menm jan li t ap ekri ansanm avè w sou WhatsApp. Mèsi paske w t ap swiv videyo a. Mwen espere ke ou te aprann yon bagay. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen nan nouvèl videyo n ap pibliye yo.